Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandaman de ki kote ke ou pral gade videyo sa a. E jan w ap swiv la la, nou sou lanmè la, anfas antre Granby a. E n ap pèmèt ou viv kòman kèk jèn gason nan boukan deside fini avèk fenomèn sa a, tann nas nan be yo. Kidonk se yon antant ki te jwenn avèk kèk òganizasyon, avèk plizyè lòt sitwayen, pechè ki konn peche devan Granby, devan Kalasad, devan Sousale, devan Bepestèl la. Men depi kèk jou, mesye yo te pase lòd, sitou ajan BSAP yo, avèk kèk òganizasyon te pase lòd pou yo sispann peche anndan be yo, de fason aske pou be yo ka toujou gen bèl pwason ladan l. Men gen kèk endividi mal entansyone ki toujou pa respekte mezi sa yo. Paske yo menm yo toujou ap peche, yo toujou ap tann nas, yo toujou ap rale filè, yo toujou ap rale senn yo nan espas kote ke yo di pou moun yo pa peche. Yè nou te prezan kote nou te wè ajan BSAP yo menm yo te arete 2 jèn gason nan rantre Sousale, paske nèg yo menm yo tap tann yon filè. E maten la se gwo reyinyon k ap fèt ant lapolis, BSAP, lajistis avèk kèk òganizasyon yo pou yo gade kòman yo kapab fini avèk fenomèn sa. Kidonk, moun Granby yo menm, yo pa wè, yo pa tande, yo kontinye ap tann nas peche nan antre be a. Men maten la, gon konsyans ki pran, kote ke mesye nan boukan yo, yo deside vini nan lanmè a la pou retire tout nas yo jwenn nan antre Granby a. Vwala, se sa ke nou pral pèmèt ou viv la, zanmi entènot Hirondelle Info. Nou kapab remake mesye sa yo gentan gen 3 nas la abò bwawon yo. Yo gentan pran 3 nas nan lanmè a, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Se yon trè bèl mezi, se yon trè bèl mezi ke moun yo pran pou anpeche moun yo peche devan rantre Granby a. Li fèt Pwent Sab, li fèt Anse à Maçon, epi li fèt Lèbas. E kidonk, zanmi entènot Hirondelle Info yo, li fèt tout kote. E poukisa bò isi a li menm, li pa kapab respekte. Jan w ap swiv la, mesye yo menm, yo ap pran nas nan lanmè a la. Sa fè yo 4. Sa fè yo 4 nas yo pran nan antre Granby a, zanmi entènot Hirondelle Info. Epi mesye sa yo menm, yo kontinye ap chache nas ki anndan lanmè a pou yo retire. Sa kapab poze anpil pwoblèm. E kote ke mèt nas sa yo kapab vin pale anpil. Men nou menm nan Hirondelle Info nou la, kapab pèmèt ou viv kòman sa ye devan Granby a, kote jèn gason sa yo, yo ame yo di kouraj pou yo kapab retire nas ki nan lanmè yo. Èske par la suite mèt nas yo ap vin tann lòt nas, nou pa konnen. Men sa ki sur sèten, nou la pou nou kapab pèmèt ou viv kòman mesye yo menm yo ap chache nas nan rantre Granby a la pou yo retire, pou mezi yo kapab respekte. Ann nou swiv ansanm kòman sa ye. Koule pran l, koule pran l, koule pran l. Pike l nan nas la. Sot nan eta sa, mesye. E nan pwent li pou pike. Oh, li kase. Li pa kase, non. Sa vle di bra pa ka rive ladan? Vwala, jan w ap swiv la, zanmi entènot Hirondelle Info yo, mesye yo ap chache nas ki nan lanmè a la. Mesye, y ap manje nou. Mèt nas yo. Pa ale fò. Mesye, o. Pase mizè pou yo rale yon nas, mesye. Epi Ricardo gentan pran 60. Kote l la? Gade gason ladan, mesye. Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Ou sou Hirondelle Info w ap swiv kòman jèn gason sa yo menm yo ap chache nas pou yo retire nan lanmè a de fason aske pou mezi yo respekte. Sa yon bwè ki lòt bò a? An, flo limit lan. Sa vle di pou, ah ok, nan limit sa pou moun yo pa peche la. Flo sa w ap gade la, ti bagay blan sa, se la. Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info, sa se limit pou pa peche. An ap vann yo mesye? An mwen, 1, 2, 3, 4 zonbi, plis 2 sa fè 6 zonbi. Yo pa ka jwenn klè. Mentnan sa pa ka pa manje nou. N ale mesye. Pa istwa non. Yo pa konte tèt li non. Mwen menm? Bon konte m di w. Non, 4 zonbi sa yo plis 2 lòt bò yo fè 6. Gade bèt n ap pran. Bon travay, premye k ap vin bwè kleren nan vè youn e ou menm. Di bon travay. Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info, ann ale, mesye yo ap chache nas la. Mesye, nou pa k ap di betiz konsa nan videyo a non, mesye. Se yon videyo lemond pral gade, n ap di betiz konsa. Kenbe kannòt la. Gade yon nèg enbesil mesye. N ap fè yon 1000 dola la. Bon, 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 bon. Ou byen yon de fanm nan la, yon de fanm nan la, mesye. Boule nou pral boule yo. Nou ap boule tout. A tout pwason yo? A tout pwason, nou pa bezwen anyen ladan. Non, mon lòt. Pou yo pa di se pwason an nou te bezwen nan nas la. Mesye, men pa youn ki te vin nan la? Men youn Emmanuel. Men boule, kote m ap pran? Se pa kannòt la pou fè bak? Fè bak pou pran, fè bak. 2 jou m fè m pa Granbe. Granbe pèdi plat. Ay di moun yo fè sa yo vle. Sa w te ye nan Granbe menm? M pa konnen. Avanse. Kèlke le pa. A, kèlke le pa k ap fèt la. Gwo pa. Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info yo, jan w ap swiv la la, mesye yo ap leve nas yo ki nan lanmè a la, kote ke mezi la pa respekte. Bon, ou konnen, se Ayisyen ki konsa. Non, m pa nan blag avè yo, non. Ou konn sa yon enbesil li ye, li te konn bagay nan lanmè menm. A sòt menm li enbesil li. Kote? Men yo, men yo gentan kite jis nan bouda yo dèyè. Atè Granbè nou pral boule yo? Si se nan boukan nan lave, y ap di nou al manje pwason yo. Kote pou tout moun viv. Mwen krase m depi wè kannòt sa dlo mouye pye m. Men, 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 men. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info jan w ap swiv la se nas ke mesye ap chache la. On pakèt ti pwason ou wè? On pakèt ti pwason ladan yo mesye. Ki pa ka fè anyen. Men e pa ou k pou ap di, e ou k pou ap bagay la, pa di ou ka bagay la. Ak pase, on ekip wi plase yo plase yo la. Yo byen kanpe yo 4 4. Voye nas yo devan nou men. Voye nas la devan nou. Voye sa yo devan, ti piti a yo. Met flank yo la. Anpile yo pil sou pil la. Ale fòk nou tout kanpe. Wi, yo pa travay nan travay. Anben, e sa k ap pagaye a li menm, li sipoze kanpe tou? Bagay la pa t nan menm non frè. Chofè a yon 9 milimèt li sipoze gen sou li. Wi, epi tout lòt nèg a galil. Wi. Nenpòt kote li ye a, m ap. Satan Emmanuel, oh oh. M sou sa. M pa sou sa. Men kote m ap file men m pa pou gen. Oh. Pa gen ankò? Ann avanse, nou ka avanse zòn sa yo? Vwala, ann ale, zanmi entènot. Yo vre. Vire fè atè konsa epi tou vire tounen. W ap tann twò deyò. Men youn devan m nan la. Sa pa nan limit pa m nan, m ap jwenn yon nas kanmenm. Men youn devan m nan la. M foure l nan bouden m. Se pa tòde w ap tòde l? Tòde l. Se nèg a sòt li enbesil. Gade! Ah! Se menm yo menm nan tout. Sa w ap fè la menm? Kisa w ap fè? Kòman l pa bon? E pa w k ap tòde l? Ou pa janm wè e tòde w ap tòde l? Ou pa ka retire l toujou? Ou wè youn la? Non, pa desann. Ok, sa e limit grebe? Sa vle di la nou pa sou grebe la? Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info, jan w ap swiv la, sa se limit grebe. Vwala. Men limit lan, e nan lanmè la, flo w ap gade la, zanmi entènot Hirondelle Info yo, sa pou granbe. Ann ale, nèg yo ap moute kounya. E tout zòt met la wòch yo, e pa sou granbe li ye tou? Fout pote chaloup la mwen. Nou pa regle anyen, pote chaloup la mwen. Vin pran bravo. Zòt leve ou nan nèg yo kite l pou mèt li. Kite l la bwa, bon, sa yo peche la byen monchè. Tèlman gen pwason. Tèlman gen pwason, m di a men sa m kite sa pou mèt. Ah men w ap bay ti yay. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, nou toujou sou lanmè avèk mesye yo la ki ap chache nas devan Granbe. De fason aske pou mezi yo kapab respekte, pou moun yo sispann peche nan be a. Li fèt tout kote. Y ap peye 50 dola pa ti nas. 50 dola pa ti nas. Se pa sa nou fè. Ou wè si n bay yo, si n bay yo moun yo pa peye anyen pou yo, y ap toujou fè menm bagay la. 50 dola pa ti nas. Kounya y ap tounen lè yo pran yo, yo gon lajan y ap peye, yo p ap tann li la. Li pral wè l twò chè pou li epi l ap kite 50 dola pa ti nas. Wi. Depi yo pa ka pran yo, n ap boule yo. Tonnè boulèt min. Ou wè pwason an tonbe, li ka te grenn pòkèt, wè. Tout sa w wè a tout se pwason li ye. Ay machann fritay la twò fò wap achte. Mwen m ap bay 50 dola epi tou m al tann yo nan kannal kounya mwen. Ay lè mèt yo kite. E pa 50 dola pou tout non. Pou ti an m konnen. Pou yon grenn. M konnen. Men wi nan, men devan nan la. Gade, on bale yo. Bale sa ka sipòte kalte djak sa pou li. E fout. Nas la ale. Ok. Ah, okipe. E vòlè nou ye, nou pa moun. Bon, sa m pèdi bò kannòt la pa nan m ap leve la. Ou panse m ap gentan jwenn li monchè, sa fè m nou pa wè. Men fè sa w fè a non men. Men se lès ki gen gwo dyab yo ye. Nou ka pa wè yo ankò. E pa l tonbe menm kote mesye. Kan sa gen bon fò tout enbesil. M pa ka pran non mèt chaje. Mennen gòv nan chaloup la. Mete l devan, mete l fout li devan. Ranmase yo. Bon Emil, men ki kaka w fout fè la? Li pap ka al dèyè a, kite bagay la devan men. Bon e dèyè a li l pouse l tonbe men. Pouse la sa vin jwenn mwen, mete l kote w ye a, pouse rès la yo. E pa li menm m pa ka wè l. Kiyès e ou k ap pran l? Poko janm wè l Emmanuel? Men ni. Men ni, men ni, men ni. Li poko janm wè l. Nan sa ba li nèg la konsa mesye la. Vwala, zanmi entènot Iwodèn Enfo yo, jan w ap swiv la la, se. Nèg yo ap chache nas nan lanmè a la pou kapab retire yo nan limit Granby a. Zanmi entènot Iwodèn Enfo, gen anpil moun ki pa dakò avèk mezi sa yo, yo kontinye ap tann nas, men maten la nèg yo gon priz de konsyans kolektiv e lakay yo ki moute nan tèt yo pou di bon mesye ann definitivman fini avèk bagay sa. 2500 goud apre 3 jou prizon. Se sa wè Pestel nan jijman mesye Pestel yo. Kounya frè Eric, Sa nap fè ak nas sa yo kounya? Ah ok. Ann ale. La se Granby ki atè a la. Sa se atè Granby, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Nan pwent lan. E anba la se Pestel. Men anba la se Pestel. Men. La se Pestel. L ap gad si yo pa tann yo nan solèy la. Nino la pou m ta ba l nas la, fò m ta fout menm 100 kout baton la pou li. Non, ou wè pa li yo mesye. Jamè si m konnen n ap ba li yo ban mwen yon boure. Granmoun sa twò ridikil. Mwen m dèyè wè Lino lè l vin dèyè nas la kòman Yo pran nas yo deja jamè li kòman l ap gade m. Mwen m ta renmen Lino vin atè a pou l vin dèyè nas la pou l ap gade m. Hirondelle, ou wè travay sa n ap fè a l pa gen pri. Ok. Men n ap fè l kanmenm pou n sove lakay. Ok. Ou konprann? Vwala zanmi entènot Hirondelle Info, nèg yo kite pwent lan, kounye a y ap antre anndan be a. E pandan y ap kontinye chache nas ki nan lanmè a. Ou sou Hirondelle Info, Hirondelle Info se je w ak zòrèy ou e n ap di mèsi a tout moun ki ap sipòte Hirondelle Info nan yon sans ou nan yon lòt. Mèsi avèk Joubert Chéry, Joubert Chéry ki se mèt Hirondelle, Chanel Bernard, se li Oscar, Amber Philippe, Arty Lapierre, Tatay Lemit, Ronald Jean Charles, Tèt Syèl, Ronald Augustin, Mèt Van, afè pa nou toutan. E Marilyn Bernard, Yanick François, Manman Lavim, e Jovency Siméon, Mesye Joël Jean-Pierre, e Jean-Pierre Alcindor, le visionnaire, futur magistrat ville Jérémie, e Mesye Jean-Pierre Alcindor, e nou la tou gras avèk Gras avèk madam Jeannette Pierre. Se yon moun ki toujou ap pataje kontni Hirondelle yo sou tout gwoup WhatsApp ke l ye. Mèsi madam Jeannette Pierre. Dwatson Désir, li menm ki ap travay pou l voye Hirondelle anlè. Nou salye Dwatson Désir, zanmi entènot Hirondelle Info yo. N ap salye tout moun ki toujou ap sipòte Hirondelle Info nan tout sans ke yo kapab. N ap di yo, sponsò nou yo, Hirondelle pral bezwen anpil mwayen la pou nou kapab ale nan Sen-Lwi, Jeremi. Mesye Mario Jean Charles yè ki te fè yon bèl jès avèk Hirondelle. E nou salye yo. E Hirondelle Info pral bezwen mwayen pou Sen-Lwi Jeremi. Ann ale, ti mesye dam mwen yo k ap sipòte Hirondelle yo, ann ale. E ann nou kontinye swiv kòman mesye yo menm yo ap rantre nan Be Gran Be a la. Pou yo kontinye. Sen-Lwi a se 24, 25 out. Ya. Vwala. N ale pandan mesye yo menm ap kontinye chache nas nan dlo a. Mwen yo gen plizyè nas nan men yo la. Plizyè nas, vwala. Plizyè nas nan yo gen nan men yo la. E nèg devan m yo la tou gen plizyè nan men yo. Zanmi entènot Hirondelle Info yo. Hirondelle Info ap bezwen yon bèl mwayen pou nou ale nan Sen-Lwi, Jeremi. Sponsò Hirondelle yo, jwèt pou nou. Jwèt pou nou, m te pale sa avè nou sou gwoup les supporters d'Hirondelle Info yo. Kounye a la, jwèt pou nou, ann ale. Yon moun tou ki ta vle bay patisipasyon pa w avè Hirondelle Info pou nou ale nan Sen-Lwi a, ou kapab rantre an kontak avè nou nan nimewo ke w wè a, 39 17 49 44. Sa se WhatsApp nou, ou kapab rantre an kontak ake nou. Nou pral fè yon rafle. Nou pral fè yon rafle. Fò kouri. E ba nou ba la, e. Bon, nonm nan te di m sa dènyèman la. Ou konn pwoblèm a nèg ki pa konn anyen, ni nan moto, ni nan moto. Depi l pran manch ba la, l santi e gaz li ka bay. Depi l manyen li wè e gaz li ka bay. Bon, se pa sa ap fè kote a. Yo konnen ki konnen. Wilson. Sa ba lanmè a ap gad la. Men, e genlè e kado k ap prale. Nèg sa yo e nan bouda yo ka pa gaye dirèkteman. Men sa w pral dèyè a pran avan. An men ale kote, an ale, pa gaye an ale. Kounye a filè w pral ranmase bouzin. De wala, ranmase filè. Li t ap janm ranmase filè. E fini tou, nèg yon sèl bò pou yo met filè yo a. Nèg wap pran kote yo. Yo fout filè yo a fè yo mete yon kote. Sa filè sa fè? Si yon pwason boure la, yo pa pran ladan yo. Ki pwason? Kote chak yo pa anpile la, ki pwason yo Yo pa konn gen pwason ladan? Yo janm pa gen? Kolangèt manman w. W ap pati non. W ap bat pou vin toufe dyab anba w la. Oh! Chile wi! Moun nan kous bidon. Kot gwo nwè? Kot gwo nwè? Hey! Bidon papa, m gon ti chabon nan boukan men, fò n ta pran moun. Ki kaka nènè di pa la pran chabon ba nèg yo. Lè fini tou ki derespektan. Se lòt gèt manman nou. Epi moun achte figi nou fout pran moun pou kaka. Bon chap la pou mete bon chap sa atè a la. Ah, ok. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, nèg yo rive atè Granbeye avèk nas yo. Bon, nou va gade kisa y ap fè avè yo. Vwala, nou va wè kisa nèg yo ap fè avèk nas yo. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, e men nas yo, mesye yo, yo pran nan lanmè a. Nou te pran yo deja. Nou te pran yo deja. Boule rezivwa tout, boule rezivwa tout nas la. Nou te pran yo deja. Boule rezivwa yo. Pa boule yo. Mete nas yo la, yo vin pran yo, ap di yo pa tann yo la ankò, pa boule yo. Kouzen, kouzen, Wilson. Wilson, ou mèt tann, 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 tann. Wilson, tann. Yo, pa aji konsa, monchè. Ou mèt kite nas la, kite nas la, Kòman nou fè pa kapab la? Pou nou yo ye? Ay, monchè, pa aji konsa. M kwè m wè nou mete remak kote pou moun pa tann nas. Mwen menm pa m yo, e sou bon anba remak la, m te tann pa m yo. Ki nas? Pa gon nas la nou pran la, Anndan nèt nou pran tout nèt. Anndan nèt nou pran. Kouzen mete nas la la. Mete nas la la. Mwen nas mwen, mwen m ap pran yo. Talè. Achte m ap achte yo nan men nou. Ou pap ka pran nas la menn. Anben la fè m peye nou yo. Pa gen gaz la. Si ap pran, si ap pran gaz la. M ap boule tout nèt. Non, m t ap kite yo. Mwen si w al tcheke gaz ou an detan. Ah bon, pa gen gaz la? Wè si w ka al tcheke gaz ou a. Kouzen w pa bezwen nan vin fè diskisyon. Mete nas yo la. Se pa ou k pi gwo boulè la? Mete nas yo la epi n ap aranje sa, ok? Talè, èske yo pa t pran yo deja? E pa nas sa yo te pran deja, Wilson? M pa konn, m pa konn nan. Yo te pran yo deja. Yo pa t pran yo deja? M tande yo te pran deja. M te pale ak kouzen Wilson, m di travay la nou pou fè l. Nas ou te pran deja. Lanmè a, apre 6 mwa, gen mwa, m pa touche l ankò. Konprann? Tonnè kraze w sa, m p ap ka ba li non, paske l gen twòp pawòl ladan. Ban m pran l. Ban m pran l. Ban m pran pwason yo. Lè fini a de pwason, ou te bezwen ke ya te sa yo? Ban m pran pwason yo. M ap manje yo. Mesye, ann ale, ann ale, leve bòt la. Ah, m ap vin fè vin fè kòmantè la, kòmantè la la. Nèg sa vin fè kòmantè la la. Men sa k pase menm? Èske sèl la ase nèg yo pa tann yo? E pwoblèm sa m genyen an. Ou ladan tou gason m? Sa k pase? Li pa nan zòn nan? M pa yon moun. Li pa yon jèn? Ah, men la, ah. Li ladan tou la, li pa dwe al ladan lòt yo pale a. A di tout moun sa yo ka mouri, mwen m pa ka mouri. Sa ti tè a pa ka chanje a. Yo pa janm dakò jenès yo. Non, non, non. Non, non, non. Tounen Lignes. Voilà. Zanmi entènot Hirondelle Info yo, nou atè Granbeye la, mesye, nèg yo, Fè videyo mwen. Nèg yo mete nas yo atè Granbeye la. Èske mèt nas yo va vin rekipere yo, nou pa konnen. Men nou la pou nou pèmèt ou viv kòman sa pral ye atè Granbeye. Se premye nèg ki Yo mande w konbyen, di w konbyen tan, tout pa pou ou, èske tout. Ban m di nou byen mesye, travay la se nou k ap fè l. E nou p ap fè travay la d'une façon ki pral pote, kòman m te ka di sa? Paske si w di ke ou p ap tann nas nan peyi a, pou pwason an ka devni. E lè pwason an devni, se nou menm ankò ki pral devni. Èske w konprann? Non, remak la devan kay nou, si w rive sou devan kay nou. Pa gen bagay de kesyon de lanbi. Alamit ke ou deplase limit, ou menm tou gen dwa ap sot lòt bò a la, w wè yon nèg ap tann yon nas. Ou gen rezon pou di l pa tann nas la. Èske w konprann? Paske e pa kòmsi nou di n ap fè l epi mwen menm m pral vòlè kou pou m tann filè m. M gon seri de kout filè m konn fè la, m oblije m pa ka fè l. Paske m gentan konnen m pa fè l jodi a men apre 10 an, apre 5 an, apre 1 an, lè m fè l m ap fè lajan. Gade men, kesyon m ap poze èske se premye fwa yo pale ansanm avèk moun yo pou yo pa tann nas la? Monchè, pou byen di, nou te pran nas Wilson deja. Nou ba li l, nou di kouzen pa tann. E apre sa, m jwenn li nenpòt 2 fwa an prive. M di kouzen, ou wè travay la, e nou k pou fè l. On sèl moun pa ka fè travay la pou kò l. M te gen 12 nas. An nou fè l. Nou te pran 6 ladan l pou mwen. 6 sa. Èske w konprann? Kote mwen jwenn yo? Bon, sa yo pral konnen. Nou te remèt ou tout nas ou yo. Ou pran tout nas ou yo. Men kounya la ou menm, lè yon nèg lòt kote pase, li di bon, nèg yo di gen limit epi e ou menm ankò k ap tann nas. Limit la ap kraze. Men aktyèlman la gon nòt ki soti la. Gon nòt ki soti la, Leta foure bouch nan travay la paske 3 jou prizon. 3 jou prizon epi ou gon kòb w ap peye. Ou konprann sa m di nou an? Jijman pou bagay sa yo. Sa vle di,